Bonjour, bonsoir. Jodi a se Michòf Officiel ki tounen back avèk yon lòt videyo. Li vin fè yon ti pale avèk nou de relasyon. M ap di w, envite zanmi w, fanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. E m ap pwofite pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pase abòne ansanm avèk chanèl la ki se Michlove Officiel. N ap di w yon gran mèsi davans. Jiskavan ke mwen antre nan videyo a, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. De retour après la pause. Mwen tounen ankò. Jiskavan ke mwen antre nan videyo a, m ap fè yon ti diferans ant lanmou e renmen. Lanmou, lanmou se yon bon santiman ke yon moun gen nan kè l pou yon lòt moun, oubyen yon bèt gen nan kè l pou yon lòt bèt. E renmen, renmen se lè w posede yon lanmou nan kè pou yon lòt moun e ou chwazi antre nan relasyon entim avèk moun sa a. Konsèy pa m pou nou, toujou pran san nou avan nou chwazi. Pa kite bèl pwomès delala nou. Souvan, sa k fè ke nou chanje mennaj, se paske chwa yo pa janm bon. Lè ou reponn wi ak yon moun, analize sou tout pwen. Sa ke l ap di w yo, analize yo. Pa koute bèl pawòl nan bouch li yo sèlman, swiv aksyon l yo tou. E sesi pa kouri louvri tout ou menm ba li, toujou bat pou tann ti pyèj pou wè ke si l ap pran nan yo. Souvan, yo toujou di pito 20 relasyon kraze, men yon maryaj reyisi. Se vre li t ap toujou bon konsa, men si ke ou pa ka kontwole konbyen ke yo pase, a chak, pou sa pa rive a chak tan, se mete tèt ou an plas, reflechi avan ou pran nenpòt desizyon. Lanmou fè granmoun tounen timoun, men separasyon avèk eksperyans lavi aprann kijan pou vin granmoun. Mete tèt nou an plas avan nou fè yon chwa. Analize sou tout fòm, sou tout plan pou wè ke si ke ou ka apwoche. Gen yon echèk yon fi oubyen yon gason konn pran nan lavi, sosyete a konn jije l mal san ke yo pa konnen sa k te pase a vrèman. Yon fi, yon gason konn frekante, li tèlman sikatrize l, de menm pou yon fi, li konn goumen pou jwenn bon sans li nan yon lòt, men ki pa fasil. Aprann jere sa nou gen nan men nou, aprann jere sa ke nou gen lakay nou. Rezon, pa gen moun ki pafè, bon moun pa make sou vizaj. Anpil gason ki pa bon, de menm pou fi, men konsa gen anpil ki bon. Anvan ke ou chwazi antre nan pèsonalite yon moun, oubyen ke ou chwazi pale yon moun mal, chache konn istwa l. Sispann chache fè moun renmen nou sèlman, men envesti nan tèt nou pou fè ke yo bezwen nou. Sa ke m ap mete fen nan videyo a. Men jiskavan ke mwen ale, m ap kite nou avèk yon ti konsèy. Echèk nan lavi pa yon fatalite. Pi gwo echèk ki genyen, se lè ke ou sispann lite, ou sispann goumen. A chak fwa ke ou vle dekouraje, sonje rezon ki fè ke ou te kòmanse e ki kote ou vle rive. M a di mèsi avèk tout abòne m yo, tout nouvo abòne mwen yo. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye like, pataje, epi pa ale san ke ou pa kite kòmantè pa w la. M ap di w yon gran mèsi davans. Mèsi davans. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo. A la prochèn, bye bye. Merci beaucoup.